2018 la, nou voye bay direktè jeneral lapolis, mesye Michael-Ange Gédéon, yon avi pou nou enfòme l ke ap genyen yon gwo jounen mobilizasyon nasyonal nan tout peyi a kont koripsyon. E se klè, yo resevwa l, e pou zòn metwopolitèn nan, nou deja voye pakou manifestasyon sa a. Se yon manifestasyon k ap gen 15 branch ladan l. Ap gen yon gwo branch k ap soti Kenskòf, Tomasen, Pèleren 5, k ap desann. Ap genyen Sen Jan Bosko ki se baz nou, tou natirèlman. Ap gen Bèlè, ap gen Plas Desalin, ap gen Kafou, ap gen Matisan, ap gen Solino, ap genyen Kafou Ayewopò, ap gen Wout Ayewopò, ap gen Jeral Batay. Manifestasyon ap soti anba lavil. N ap lonje otowout Dèlma a, n ap monte Petyonvil, n ap redesann Boudon, pase Channmas, pase devan Palman, e nou pral fini Pon Wouj, kote yo te asasinen papa fondatè nasyon an. Dezyèm bagay, genyen yon aktivite ki kòmanse Channmas jodi a, yo rele Petro Camping. Jèn yo, depi jodi a menm, yo sou Channmas la jiska 17 oktòb nan lamatine pou y al patisipe nan manifestasyon an. Sa vle di, yo Channmas la depi aprèmidi a, se la y ap dòmi, se la y ap manje, se la y ap fè tout sa yo gen pou yo fè, paske jèn yo di se yo menm ki pi gwo viktim nan kesyon vòlè lajan Petro Caribe a. Paske jisteman, nou gen plis pase 200 mil jèn ki kite peyi a soti 2017 rive 2018, t al pase mizè nan peyi Chili. Jèn yo mobilize. Lapolis pa t vle resevwa l, men nou regle sa avèk yon huissier cour de cassation. Depi samdi 13 oktòb 2018, lapolis, DDO depatmantal Lwès, resevwa notifikasyon.